kwè e nan raje nou konn kanpe pou nou pale. Nan raje nou konn kanpe pou nou pale. Yo, ban m di w baz. Ti vit la pa renmn non men. M pa janm di l anyen serye non men. Jis ap ba l limyè men. Kijan pou l mennen bak li nan lavi a men. Li pa yon madanm ou ye, li pa yon non. Li pa yon, li pa yon vre non, li pa yon non. M konnen li pa yon men sèlman ou renmen avè l. Wè baz, chak m pale avè l m ba l yon ti konsèy men. Kòmsi. Si w pa t gentan pran l, m ta pran l wi, m ta pran l wi. Li te gentan fin ban m bèl bwa nèt pou m bon sou li. Si w pa t gentan pran l, m ta pran l wi. Ou gen gou. Yo, sa w ap di a pa enpòtan men. Wè m byen anvi wè l la baz. M ap ba w manti. Malgre m p ap di l anyen serye. Bay, sa w panse n ap pale a, e pa de li n ap pale la. Je mon bay, m ap voye l pou ou, m pral fè l pou ou. Ah monchè. M pa gen anyen sou mwen la. Si m te gen yon bagay wi, m ta ba w. Ou pa gen manje lakay ou? Ah, w ap enkyete w yon lòt fwa men, yon lòt fwa rann mwen sèvis la. Enben, si m kwaze avè l, m pa bezwen di pou l vini? Oh, si w kwaze avè l, ou mèt tou rann mwen sèvis la. Bon, ou pa di mwen, ou di m pa bezwen rann ou sèvis la. Lè m kwaze ankò, bay. M ap jere w. Waw! Gad sirèn lou bay la. Sa misye ye? Poukisa mwen di sa rive pou ou gentan. Kòman fè ou toujou sou wout mwen? Destiny, mwen menm avè w paske m gentan renmen w nan kè m. Ah bon? E konsa moun koze avèk moun kounya? Kòman pou m fè paske m renmen w. Se lanmou m gen nan kè m pou ou. Sa k pi vin si m pa gentan atache? Atache a kiyès? Wi, paske li te mande di m pran lari a, m pran lari a, m kwè sa. Ou serye? Paske m renmen w. Jan w ap gade a, tankou w pa renmen m. Kisa w vle m di? Kote tifi lerès la? Dat m ap rele w la ou menm. M pa t tande. Ou pa t tande non. M rele w la. M te konn chita. Men si w rele m bezwen pale avè m, m ka chita. M rele w la, m pa nan depale anpil avè w. Wè m vin nan kay la la, m pa vin pou m fè travay. M pa vin pou m fè anyen isit la. Tout bagay ou pral sou kont ou. Ou pral lave veso, ou pral nan mache, w ap pran dlo. Tout sa k gen pou fèt anndan w fè tout nèt. W ap fè manje, e si manje a pa bon m ap voye l nan figi w. M pa gen pwoblèm non, m trè bon fè tout bagay. Hum, sèl sa m ka di w. Se ke menm di w aksepte m menm. E pou toujou. Wi. Sa p ap yon pwoblèm. E m pa kwè ap gen reyalite nan sa w di a non. Non, pa fè sa. Ou ka eseye ban m non pou m wè si l kolektif a pa m nan? Oh non! Ou mèt fè sa, tanpri. Ou mèt ban m non. Naël. Waw! Wè ou kolektif, non pa m se Natal. Oh oh! Kòman ou kolektif la? Paske non m vrèman renmen l, m ap rele w Nana pito. Nana. Pou m plis alèz. Epi pa m pa t ban m non sa non. Non. M se fiti mennaj ou. M se fiti mari w tou. Paske mwen renmen w. Tèt chaje, m pa bezwen non nan men nou paske si paran m te wè m te merite non nan sa pa mande ki lè m te fèt. Ebyen m ka vin plis travèse kè papa w paske m renmen w anpil. Rive. Naël, Naël, je t'aime. M pa bezwen je t'aime non mesye. Poukisa? Non. Sa k fè w pa vle? Mo sa pa sot nan bouch mwen, li pa sot nan bouch mwen fasil. Men m sot m retire l pou ou. Ou pa sonje sa m te di w lòtrejou? M ka toujou sonje. Men paske m renmen w, w ap fè sa pou mwen. M pa pral pwouve w ke m renmen w kounye a non, men se lè w nan vin si w ka temwanye sa. Epi, m pa kwè paran m dakò non. Pou ki rezon? Paske paran m pa dakò m renmen mesye. Li ka pa dakò renmen, men ou gen objektif pa w. Yeah. Sa èske ou pa renmen? Valiz sa, èske ou pa renmen? Wi, m renmen l. E paske m renmen l ki fè papa m achte l pou mwen. Papa w ki achte sa pou ou? Wi. Men mwen renmen w, w ap fè sa pou mwen. Paske ou trè sanble avè m e mwen m merite w. M sanble avè w. Gade tèt ou. Poukisa? Ou wè tèt mwen menm jan avè w, m sanble avè w la. Non, ou ka pa wè sa, men ou jou gen pou wè sa. M dakò sa. Oh! Mesye! Kisa ki pase w menm? E bon konnen, n ap chache lavi. Kòman chache lavi a? Oh. Enben sa se lavi l ye? Oh, Lerès se pa lavi l ye? Gade koze. Enben kote lekòl la? Ou pa fè lekòl la ankò? Lerès, m pa di w, m ap bay timoun yo leson. Ou pa konnen gon ti vakabon, m pa konnen si se fanmi n pa genyen. Sa l fè? Ou pa konnen se men l met nan kòlèt mwen? An li mete men nan kòlèt ou? Ah, m kite lekòl la Lerès. Se bourèt la vin kouche mwen si m pa chache lavi. Enben pou w te fè l pa gentan pete fyèl ou? Oh, Lerès, lè m di w sa, se ti vakabon sa. Ah, jan m wè l la, se byen se vye diri, ti didi l manje. Non, gen nonm ki gen kouraj sovaj anwo yo, gen nonm ki te ka chaje yo fout ou atè. Aprè tou Lerès, ou pa ban m gout ou non. Pou di w yon ti kòb lekòl la tou pa janm bay li, m fout kite lekòl la nèt. M fout kite l. Kòman dwe lekòl m pa peye? Ki konbyen kòb konsa lekòl la te peye? Oh. Non, 15 pyas. Sa se lajan yon biskwit li ye wi, Djo. Lajan biskwit? Gade koze, ou wè lekòl la tande. Kounye a kote pral ansanm avèk bouwèt sa la? Se pote m ap pote, m ap pote ti sak pou moun, epi y a ban m ti kòb mwen. Men koze, men koze. Ah, se pote w ap pote la, Djo. Oh. Men koze. Lerès, epi tou, e pa m tande bagay la. Mwen m byen avè w lontan. E pa m tande kounye a ou al plase. Enben, Djo, sa se koze pa m li, ou pa gen dwa foure djòl ou nan bagay konsa non, Djo. Ah, Lerès, se chak fwa w pa t ka peye ti 35 goud la? Ki ti 35 goud sa? Ki ti 35 goud sa? Èske fanm sa wè l ran w? Ki fanm ki ran m, ki fanm ki pa ran m sa? Si l pa t ran m, li pa t ap ansanm avèk mwen, Djo. Se sa. Pa vin pale m koze la, non. Se sa. Pa vin pale m koze, ou konnen laplim pa leve may ou, Djo. Ou konnen sa? Pa vin pale Granmoun tankou w, kisa jenn ti demwazèl sa pral wè nan ou? Oh, kòman kisa l pral wè nan mwen? L ap vin fè m jèn. Ou pa konnen kisa l ap fè nan mwen? A la fè w jèn. L ap fè la Ou gon ti pitit ou pa menm ka pran swen kò nan w al pran moun met anndan an? Ki ti pitit sa? Ki ti, ou konnen ti pitit mwen? Oh, li ti pitit ou a pa pale a moun, se yon ti chen legliz li ye. Ou pa, epi ou konnen sa, kisa w di ankò? Fèmen djòl ou, vòlè. Enben, Ou vin foure djòl ou nan bagay mwen. Se sa. Pa betiz w ansanm Se avèk sa. Enben, lè si l bon pou w wè l, tande si l bon pou w wè l. Daprè tout analiz m fè, m ret kwè nou ka ansanm wi. Nou ka ansanm? Wi. M ka di w mèsi bokou. Mèsi. Mèsi. Paske ou chwazi fè sa pou mwen. Mwen kwè w p ap pèdi sa. E nou p ap prese. Tout sa n ap fè, n ap fè l ak konviksyon, len nan lòt. Enben, dakò, m pa prete non. Ou pa prete? Non. Kisa w òdone m? Paske m pa menm jan ak tout, m pa mande prèv. M pa renmen fè sa. Prèv t ap ladann tou? Non, m pa renmen fè mo konsa. Enben, m pa òdone w anyen non. Non. Mèsi. N ap kwaze. Dakò. Ok. Enben m pa wè l. Vòlè, enben pa pote w ap pote, pote bagay mwen. Enben, pote a, pote a pa vòlè l ye non. Enben se pa pote non bay, m ta fè w fon ti kòb wi. Enben pote m m ap ba w 15 pyas. Pote m. Sa pou m fè? Pote wè m ap ba w 15 pyas. Ki bò pou m al mete w? M pa konnen enben pote m non. Pote m. Pote kò w. Lerès, ou pa twalèt? Ou pa twalèt maten an? Pote kò w, pote kò w. Ou mèt ale wi. Enben vini, vini, vini. Montre nou. Enben ou mèt ale Djo, ou mèt ale. Lerès. E vòlè, kenbe la. Lerès, vòlè. Se pa sa, ale, ale kò w papa. Ale kò w, se konsa w ap pote a. Se sa w ap pote a, w ap sanble sak farin. E, se ou k te di m pote w, kisa m ta fè, kisa m ta fè? Vòlè, m se pwofesè. Ala de pwofesè m pa pè, papa. Ale, ale, ale. Bakwali. Lerès, fanm sa pa renmen w m di w. Wote kò w gwo kanson. Ale. A men se sa, se sa. Ale, bouda mako. Ale kò w. Vòlè, ale kò w. Papa w p ap ka asiste. Paske m vin la cheri, m pa vin pou lapè ditou. Sa w gentan fè la? M te gentan pwòpte wi, la m pral fè yon ti sòti. Ou ranje kabann nan, w ap sòti? He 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 Ou kòmanse pran wi. Nan sèvis m prale wi. W ap kite levanjil ou a wi w ap kite. W ap kite levanjil ou a. Poukisa kite levanjil? Depi lè m vin la m wè w ap pran pozisyon. Gade koze, ou t ap pale ansanm avèk pitit fi w. M renmen sa wi. Fò pase fò bay timoun nan levasyon. Gen bagay li pa konnen. Konnen si pitit mwen. Piga w fatige w non pitit mwen. Al pran chèz ba w non menm. Pran chèz, pran chèz pou mwen. Pran chèz. Mezanmi o. Mete chita kò. M pa wè sa mwen dja. M pa wè sa non pitit mwen. M ta pale avè l la kijan pou l gen nan kay la, kijan pou l fè travay, pou l fè ti manje byen gou. Bon, se sa, mwen menm m te gentan konnen sa. M renmen sa cheri. Paske se yon moun konsa m t ap chèche ki pou te fè travay sa yo. Ou konnen? Wi cheri. M byen konnen se konsa w ye. Ou tande pitit mwen? Tande levasyon granmoun. Koze granmoun bon. Ou konnen? Yo pale ansanm avèk ou se kou. Reponn byen w ap di wi, wi, wi. Reponn byen. Ou reponn tande. Konsa l di w, konsa l ye? Se konsa l ye wi menm, se konsa l ye. Se yon ti siwo myèl li ye, ou konnen. Mete l fè l fè l fè l granm pou mwen, ou konnen ti cheri. M la la pou manje cheri, la pou manje. Ou tande pitit mwen? Depi w leve se fè travay ou, paske se granmoun kay la. Ou konnen sa m ap di w. Papa, m ap sòti, m pral nan sèvis la. Ki bagay sèvis sa? M pral nan sèvis. Kòman w pral nan sèvis? Ki moun ki voye w nan sèvis? Oh papa. Bon moun abitye ale deja epi kounye a w ap di. Kounye a gen yon lòt moun nan kay la, gen yon bagay nan kay la. Non men èske w dakò cheri, èske w dakò pou l ale? Li pa prale. Ebyen se madanm pale wi. Epa w fè m al nan sèvis la, m te gentan di fò m la, fò m al. Non men m pa di w pa ale, men madanm pale, se sa m di w mwen menm. M pa kontan anyen non mwen. Madanm pale. M pa konnen si w ka mande l chans pale ansanm avèk li, mwen menm m pa konnen anyen non mwen menm. Paske depi m fin ba ou l la se li menm wi. Ah. Wi madam, silvouplè, mwen te gentan di m ap prezan, èske m ka prezan? Se pa madanm, fòk ou konnen non oh. Ou pa konnen non ni? Fòk ou pale ansanm avè l. Ketou a, Ketou a. Wi, se Ketou, madan Lerès, wi. Se konmè Lerès. Ou genlè pa kontan. M pako marye. Ki yo pako marye sa? Gran fè. Ebyen madam Ketou a, silvouplè, èske m ka ale? Ou ka ale wi, men pa tèlman rete, m konnen nou menm jèn fanm depi nou di nou pa nan sèvis, e pa nan sèvis n ale vre. Laplipa de yo, men se pa mwen menm. Laplipa de yo. Ou pa di mèsi, ou pa di mèsi? Mèsi madam. Ah, se konsa l ye, sa se bon. Zòrèy ap bat mwen nan kay la la wi. Se pa bat ou menm. Wi l ap bat mwen. Ou konnen si moun de menm. Li te gentan pale lèd avè m la wi. Ki kote a kiyès moun? Avè m. Ebyen, degaje pitit mwen pa rete non. Ou konnen dam nan pa vle w rete deyò. Ou konnen? Paske depi madanm pale, sa l di se sa. Pale avè m. Wi. Se yon dosye paspò m te bezwen avèk viza pou m pati. M pa konn kòman nou ka ede m. N ap ba w sèvis la byen rapid, paske m bezwen l rapid anpil anpil. Alèz. Di non, w ap fè paspò ou, w ap tou fè tout bagay. M ap fè paspò, m ap tou fè regle bagay viza epi reparasyon m nòmal, otèl mwen nòmal. Ho, Demo! Ho, sa gen la monchè? Sa se kliyan. Ha! E konn w ap travay wi menn. Wi, bon. Ah, monchè, wè, dat m t ap di w vin ak kliyan kounya, m wè kliyan vin nan kay la. Sa vle kliyan menm. Paske m bezwen sèvis rapid, yon sèvis rapid. Paske m pa. Zanmi m, wè depi w la, ou lakay ou patnè m. Bon, sa w bezwen la, yon sèvis rapid. Pa gen pwoblèm. Alèz, wè bò isi a, nou pa gen bagay tankou bay moun randevou, lè w bezwen afè w, ou pa jwenn li baz. Lè w vini la, w ap jwenn tout afè w nòmal. M ta swete sa, paske m vle kite peyi sa la, paske pi vit. Pa gen fatige w, papa, tout kote w bezwen ale, nou prè pou nou ede w. Nou prè pou nou fè paspò pou ou, pou nou fè tout bagay, tout pyès pa gen, nou prè pou nou ede w. Rezèvasyon nòmal. Yes, paske m pa gen moun kote m prale a, se rezèvasyon nòmal, kote pou m dòmi, aprè sa pou m travay, pou m ka fè tout sa m bezwen. Zanmi m pa ba w manti, èske ou gen kòb sou ou la konplè? Tout, ou vin avèk tout bagay ou? Wi. M pa ba w manti. M gen kòb sou mwen, tout bagay. Bon, ou gen paspò a vre? Non, m poko gen paspò. Waw. Se moun k ap fè tout bagay. M panse w ap fè paspò a vre? Apre paspò a, apre w ap vin jwenn mwen pou m ba w delè pou nou plase randevou a, pou w ka ban m kòlè lè fini pou nou fè lòt rès bagay pou ou. Pa gen pwoblèm. Pou w fè paspò a, w ap bay 3500 dola. M pa gen pwoblèm ak sa. Mache a papye w? A pyès ou? Ya. Ok. Menm lè w vin la ou pa wè m depi w wè piti sa ou konnen se menm menm moun ki la tande. M ta swiv sa. Pa gen pwoblèm. E nan bon bò e la, w pa tire w pa n ap fè w sèvis nòmalman. Pa gen pwoblèm. Lòt avantaj nou ba ou ankò, se lè w rive lòt bò a nan 3 mwa, nou fè w jwenn travay. Ah, e konsa nou ye. Wi. E konsa nou ye. E ban m pyès yo. Frekant anpil. Ah, se pa frekan, ou konnen si moun nan li. Oh, monchè ou pa menm la e mwen te la, ou pa jan ap pale avèm konsa. Kisa l gen, ki pwoblèm timoun nan? Oh, li di w m pa ka vin kòmande nan kay sa. Oh, oh, se wè dakò, se timoun se mwen konn ap benyen l wi. Komisyon nan men w m ap lave komisyon. Se pa timoun ki gen nanm anwo l non. Kòman pa gen nanm nan, gwosè jèn Ah, se pa sa. Gwosè demwazèl sa pa gen nanm? Li pa gen nanm sou li. Se timoun yo konnen se gwo zo l genyen. Se pa timoun ki gen nanm non li. Ok, men depi m la cheri, tout bagay. Wi, ou ka pale ansanm avèk li. Bagay ap fèt. M pa gen pwoblèm cheri. M pa gen pwoblèm. Konnen cheri, m pa gen pwoblèm non. Men gon bagay ou fè m pa konnen, m pa renmen sa fèt. Tande la. Ah, w ap antre kò m nan kò w, ou konnen. Depi w wè l pase li ka poko dòmi, gen bagay li pa konnen, ou konnen cheri. Ou pa ka ap antre m anndan kò w konsa. Eh, e ou konnen se si m pa bon. Ah, men granmoun nan met nan sen, sou sou ka bon. Se pa sa non cheri. Se ou m sezi w ap antre m anndan w la. Mwen bay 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 misye pyès sa, Bon, pa gen pwoblèm. N ap fè tout bagay pou w nèt. N ap fatige w. Depi w la, nan bobo a, depi w make make, fè Se sa, cheri, paske mwen m son nèg. Mete kò w la, mete kò w la, pa di pale anpil, bagay sa. Depi w vin la, m pa ba w manti, n Nan bon bò a. Ok, m ap ba w tout sèvis nèt. Gon bèl foto a. Ah, bon, bon bagay, man. Depi w pa nan foto nèg la non, paske e biznis w ap fè. Depi nèg la vin la, se pa nèg la sèvis. Donk imedya pou nèg la fè l fè. Mwen ba nou kòb la, yo. 3500. Anyen pa ti kòb, anyen pa ti kòb. Anyen pa ti kòb. Nan bon bò a la. Ok, mèsi. Mezanmi, m pa pati non, mèkredi, si Dye vle, mwen pase. Mèkredi? Yeah, mwen pase vin, vin, vin. Nan ki lè, nan ki lè? Ah, nan midi, non, mwen pase kote nou. Konprann? Ok, m ap vin nan sot nan m ap pase. Pa pati, mon frè. Mèt tèt frèt, papa. Pa gen cho, non. Pa gen pwoblèm. Mèsi, zanmi. Ok. Sa m sou mwen. Oh Jezi! Bon nan kisa m pran la menm? Medam nan demwazèl la vin nan kay la la m tande yo mwen pou fè tout travay, mwen pou lave veso, mwen pou fè manje, epi li menm pou l chita. Bon mwen menm la pa m ap di m bagay sa m panse se blag li m ap fè. Jezi ou menm sèlman ki ka ede m wi Jezi. Retire m nan mizè sa. Ay m pa konprann epi demwazèl sa jan m wè l la la l pa sanble yon bon moun menm menm. Li pa yon vizaj bon moun menm. Oh Jezi! Bon nan kisa pral mete m la menm? Ah m pa konn si se granmoun li ye la l pran yon demwazèl, demwazèl met nan kay la. Epi konnen l pa konn. Tèt, tèt, tèt li sanble cho e pa, e pa l ap pale pou kò l. Ko, ko, kote lòt kòkòday la? Ki kòkòday sa? Hein? Ki kòkòday? Lòt, lòt ti patnè m konn wè avè l la. Li pa la. Li pa la? Li sanble ap vini, li pa vin la? Biznismen, sipoze met gete nan sos wap fè menn, chèche kliyan nan lari a. Paske yo, vi an se bwas li ye menn, fò gen bren pou fè sa patnè. Kisa m sot di w talè a la monchè? M pral jodi a moun Se kounye a m santi wap fè travay la depi. Ah men ret tann. M pa baw manti e m gen plis kliyan toujou anndan kay la. M pa baw manti, wè depi kliyan parèt la, li wè son kote seri l antre menn. Ret tann, ret tann. A di ke nan mòd moun yo, Fatal and Color represent baw. N ap fè lajan. Jiska lemon. KPK. Yes zanmi, bay la ti gwo patnè men. N ap bay moun yo paspò, n ap bay moun yo randevou, bay sa, moun yo fè tout bagay pou yo nèt. Yeah, kòmanse, kòmanse antre dosye yo nan. Bay pa ti gwo monchè, n ap antre dosye, delè m se ale a man. Te kon banm, banm, banm fè yon rive dèyè m al nan yon de byè m bwè la man. Tou vin ak dlo men. Bay pa ti gwo. Tou antre dosye yo pou pito. M pa di m pa nèg m k ap bave sou mwen. Kòman yo bave a? Se bave m bave. Ou pa se yon asid ki monte sou kò w, en? Se asid la, wi. Asid ki monte sou kò w? Wi. M pa konn. Lè dlo a soti nan bouch mwen, m pa konèt non. M pa konèt lè dlo a soti nan bouch mwen non, cheri. Si se konsa, ou p ap janm jwenn mwen ankò non. Kiyè m p ap jwenn ou ankò? Paske mwen m pa renmen granmoun k ap bave. Epi, e pa bave m dous, m dous yon asid ki monte sou kè w, en. E pa fòt mwen, kòkòt. Se pa fòt mwen non, ti cheri. Bon, wè nan jou k ap vini yo, mwen konn sa m ap fè w. Mwen konn sa m ap fè w, tande. Se, wè sa w wè la, ou poko wè anyen non. Ou poko wè anyen non. Bon, m poko deplòye jaksi kalbas sou ou. Ou pako konn jaksi kalbas. Ou konnen? Enben, m ap rantre wi, cheri. W ap chita kò w la toujou? Ok, ok. Pi kote fatige kò w non, cheri. Depase debouche ou alèz. Ok, mwen ale, antre, antre. Pa gen pwoblèm, cheri. Ala de koze, mesye. Ah. Li pap vin la non. Li pap vini. Depi lè nou te nan bagay la m te gon bagay pou m di w. Bon, ou menm, timoun ki bò w ye? Kote w ap viv menm? Kote w wè m ap viv? Timoun ki bò w ye? Timoun kote w wè m nan, timoun la m ye, timoun kote w wè m nan. E mwen tout kote w, tout kote m ye w la. M gon lanmou nan kè m pou ou wi. Pou te panse nan kèlke segond.